Bonjour, bonsoir le monde. Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Espesyalman ak madam ou aktris Fednaelle. Kòman ou ye, kòman fanmi ou ye? Mwen salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Alò, non pa mwen se Sè Michel-Ange. Mwen pa bezwen fè pleonas pou m di m se Ayisyèn. Depi sou langaj mwen, nou wè ke m se yon Ayisyèn. M ap viv o Brezil avèk fanmi mwen. Cela veut dire que mwen an koup. Alò, vizaj sa w ap gade a, ni vokal la, li trè enkoni pou ou. E ou menm tou, ou se yon enkoni pou mwen. Se atravè rezo sosyo ke mwen rekonèt ou e m konn gade e feyton ou, gen 2 nan feyton ou yo mwen trè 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 apresye e trè e trè motive pou m gade ki se Secret du mariage e Maria à la servante. Paske nan 2 feyton sa yo mwen vrèman retwouve mwen e mwen jwenn de reyalite, mwen viv de reyalite ladan yo. Eskize. Alò m pa di lòt yo pa enteresan non, men pou mwen menm se 2 sa yo ki atire m. E deja mwen felisite w tou pou bon travay ak kouraj ke w genyen w ap fè nan sosyete an. Bon, pou Bondye, ou pa yon enkoni, paske Dye li menm li konnen tout moun ki gen sou latè. Paske li di nan Sòm 24, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Sa vle di, Dye konnen nou. Li konnen nou, li konnen nou, kèlkeswa kote nou rete, kèlkeswa nan peyi ke nou ye, n ap viv, Dye konnen nou, li konn tout sa n ap mennen, li konnen tout sa n ap fè. Donk, an un mot, se pou Dye ou pa enkoni, men pou mwen menm, ou se yon enkoni pou mwen. Rezon ki fè ke mwen fè videyo sa, alò mwen pa fè l sou fason ke m konnen gen moun ki pral kritike, ki pral di se sesi, se sela. Non. Se jis yon mesaj Dye ban mwen ke m vle transfere li pou m pa responsab. E yè lendi ki te 10 me, Dye lage mwen nan yon pwofon somèy, kote ke mwen te dòmi mwen wè, se ou menm e ki nan yon sal, men ou vini pou yon tounaj feyton. Ou chita devan epi lòt moun yo, yo menm yo chita dèyè. Men ou a yon telefòn nan men w w ap chat. Men pou m byen di ou, mari m se yon evanjelis. Epi mwen gade mwen wè se mari m ki vini sou fòm jounalis ki vin ap pale avè w, l ap kesyone w. Epi li di wi se bon, se byen, ou gen anpil popilarite, e w ap fè it, l ap pale ansanm avèk ou. Li di se bon, m felisite w pou kouraj ou, pou bon travay ke w ap fè. Se konsa mwen te wè mari m t ap pale avèk ou, sur le plan social. E sa ki trè atiran, sa ki trè enteresan nan revelasyon an, se lè ke li vin vire sou faz espirityèl lan. Epi li di, daprè ou menm, kisa ou wè ou manke? Ou reponn li, ou di l, m pa wè m manke anyen non. M ap viv, m gen pitit, m gen mari, epi m gen mwayen pou m viv. Sa se repons ou te ba li. Epi, li di w, bon, se bon wi, ou gen mari, ou gen pitit, w ap viv, ou gen mwayen. Ou pa wè w manke yon bagay. Ou di non, m pa wè m manke yon bagay. Ou di bon, m gen dwa manke yon bagay mwen menm mwen pa konnen, men ou menm si w konnen m manke yon bagay, di m li. Epi, li di w konsa, an ou pa wè w manke yon bagay? Ou di non, ou pa konnen si ke w manke yon bagay, di w li. Men, mwen wè ou trè saj. Ou trè saj, ou trè cool. malgre w ap chat, l ap pale avè w, w ap reponn li. Men, lòt moun ki dèyè w yo, mwen wè y ap murmure, sa vle di ke mesye a vin entewonp yo nan sa ke yo te gen pou yo fè a. Epi, men nan dòmi an, mwen wè mwen rekonèt mari m nan, se mari m, men m pa, e kòmsi m pa apwoche l kòm pou m fè moun konnen ke se mari m li ye. Epi li di w konsa, Gade kòman ou pa gen konprann. Ou pa wè de ki moun, de sa ke m ap pale a, ou di non. Li di w konsa, ou pa wè ke w manke yon moun nan lavi w? Ou di, men si m gen yon moun mwen manke, di m li. Nya li di w, ebyen, li pa lòt non ke Jezi ou bezwen genyen nan lavi w. Se Jezi w manke. Li di si w te gen Jezi nan lavi w, ou t ap vin plis ke sa w ye jodi an wi. Epi lè l kòmanse ap pale avè w konsa, epi m wè w vin pa reponn, ou rete tèt atè, ou plis fokis sou telefòn nan. Epi li di w, gade kòman ou engra, gade kòman e Gade, li di w konsa, gade kòman ou engra, gade kòman ou pa konprann, pou sa Bondye fè pou ou, ou derefize resevwa Jezi nan lavi w. Epi se konsa, lè li wè w pa reponn, ou pa reponn, li di, ebyen, ou pa prè pou resevwa Jezi? Ou di non, ou pa prè. Li di, ebyen, oke, se bon, m ale. Epi l vire l ale. Men mwen menm mwen wè mwen te nan yon sal ki anfas kote ou te ye an. Mwen wè mwen t ap repase de seri rad. Epi se konsa mwen wè Lespri de Dye vin sezi m pou mwen al pale avèk ou. Paske mesye a vire l ale, li di w se bon. Dènye mo l di w, li di w se bon, m ale. Epi l ale. Epi lè Lespri de Dye vin sezi m, mwen mache sou ou, kounye a m al pale avè w. Mwen di, gade kòman ou ye. Poukisa ou inyore mesye a k ap pale avè w la? Mwen di, pou sa Bondye fè pou ou, ou engra anpil, pou valè konplo, konminezon mechan fè sou do w pou yo detwi lavi w. Pou sa Bondye fè pou ou, pou sa Bondye ap fè nan lavi w, pou konplo konminezon Bondye kraze pou ou, pou jounen jodi a w derefize resevwa nonm sa nan lavi w. M di e konnen w pa konnen ki kalite richès wi ki genyen nan sèvi Bondye. M di wi, ou santi w ap byen viv, ou santi ke ou gen lajan, ou gen mwayen pou viv, ou pa manke anyen, men ou pòv wi, malerezman ou pòv. M di di moman ke ou wè ou gen tout richès sa yo, pa gen Jezi nan lavi w, richès sa yo p ap itil ou anyen. M di pi gwo richès yon moun ta dwe genyen nan lavi l se Jezi Kris, paske li vo plis pase tout sa limanite genyen, tout sa lemonn posede. Gen Jezi nan lavi w, ou vo plis pase tout sa w wè t gen sou latè. M di gade kòman w malere. M di gade kòman w ap inyore Jezi. M di an ou pa ka konprann toujou, jan mesye ap pale avè w la ou pa konprann. Epi m wè m vin rive yon moman, m tèlman, m wè m ap pale avè w avèk yon otorite, yon pouvwa, m vin rive nan yon moman m wè dlo ap koule nan zye m. Epi se konsa, mwen wè ou vini, ou vou pou leve, ou pran telefòn nan ki te nan men w nan, ou voye l jete. Epi ou di moun yo, yo mèt ale, ou p ap fè repetisyon jodi an. Epi aprè, mwen wè w vin ap kriye, dlo ap ponpe nan zye w. Epi m di, sa sa koute w, sa sa koute w resevwa Jezi nan lavi w. Si w resevwa Jezi, w ap vin gen plis popilarite, w ap vin plis ke moun ou ye jodi an. Epi se konsa, dlo ap ponpe nan zye w. Lè m wè m ap pale avè w, w ap kriye, epi ou di youn nan moun yo, ou rele youn nan moun ki te vini pou repetisyon yo, ou di yo al dèyè mesye a pou ou. Epi se konsa vrèman, y ale. Gen yon dam k ale, l al dèyè mesye an. Kounye a, lè l retounen, l ap esplike w, li di, Fednaelle, mwen fè yon pakèt pakou wi, pou m jwenn mesye sa. Se annik pandan m wè m ale tout kote m wè m pa ka jwenn li, se pandan m pral bon on riyèl konsa, m wè l ap monte on machin epi m rale rad sou li an, epi m fè l desann, epi m di l dam nan, e dam nan t voye m vin chèche w, li di w wi, li vle, li bezwen, li bezwen, li bezwen sa w bezwen fè a ou mèt vin fè l pou li. Epi se konsa, mesye a vini vrèman, epi kounye a li di, li poze w kesyon, li di w, èske m pa vle pou, èske se a fòs w ap fè sa w ap fè a, osinon se avèk bòn volonte w? Ou di non, m vle fè l. M vle fè l. Ou mèt ban m Jezi. Epi se konsa vrèman, ou mete ajenou, li poze men sou tèt ou pou l al priye pou ou, epi se konsa, mwen gen yon pwòch mwen ki sone m sou telefòn epi m tou reveye nan dòmi an. M tou reveye nan dòmi an. Donk, Li pa yon kesyon de paske ou m pa gentan wè ke ou yo priye pou ou, men di moman ke ou reponn ou di wi, sa vle di Dye gentan wè kè w, li gentan wè ou vle, ou dakò. Sè pa m, sa m vle di an rezime, sa m vle di de revelasyon sa, quand il s'agit de nanm, Sa gen anpil enpòtans. Ou vo anpil bagay nan zye Bondye. Nan ou, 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 nanm ou chè pou Bondye. Paske li di, m pa sonje vèsè a non, li di sa sa koute yon nonm pou l ta pèdi tout richès sou latè pou l ganye richès ki nan syèl la. Sa vle di sa nou wè ki sou latè yo, yo pa anyen devan sa Papa nou al rezève pou nou nan syèl la. Paske zye poko wè yo, men poko touche yo. Men pa lafwa, nou dwe konnen ke Dye al prepare yon plas pou nou, Dye al rezève yon pakèt richès pou nou. Sè m, il est vrai ke w ap byen viv, ou plen popilarite, men di moman w pa gen Jezi nan lavi w, ou malerez. Gen Jezi nan lavi w, ou vo yon pakèt bagay, ou plen anpil potansyèl, ou gen anpil potansyalite. Eskize, ou gen anpil potansyalite avèk Jezi nan lavi w. L ap fè moun respekte w. Ah, anfen, m pa bezwen di, moun ki fè eksperyans avèk Dye konnen sa m ap di an. Mwen, pou eksperyans mwen fè avèk Dye, anfen, anfen, anfen. Dèfwa, dèfwa m konn rete, m konn vle fou anndan kay la, m ap rele anmrey pou sa m konnen Dye fè nan lavi m. Donk, sè pa m, lè a rive wi. Lè a rive. Lè a rive pou resevwa Jezi. Lè a rive pou bay Jezi nanm ou. Paske pa rete tan ankò. Tout sa w wè k ap fèt sou latè yo la, se pwofesi k ap akonpli. Se pwofesi k ap akonpli. Se pwofesi. Donk, se moman an ki pwopis pou remèt nanm ou avèk Dye. Mesaj la li voye an, li pa, li pa voye, se pa yon senp afè li ye. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, Jezi renmen w, Jezi vle sove w, Jezi vle, Jezi vle pou resevwa sali w. Jezi vle rekonèt ou kòm pitit li, pou l ba ou ak de nesans. Sè m, sèvi Jezi s on avantaj li ye, l pa yon dezavantaj. Sè m, m ta renmen pou pran san w, pou tande mesaj sa avèk yon anpil atansyon. Wè lè Dye bezwen yon moun, li fè tout estrateji ki genyen pou l kapab genyen w. Li gen dwa kominike m mesaj la jodi an la, m voye l ba ou, ou pa pran n an chaj, ou pa pran n an konsiderasyon, e l ka kominike lòt moun ankò pou ou, paske se li t bezwen w, se moman an ki rive pou fè lapè avè l. E si w ap fè tèt di toujou, w ap dezobeyi l, li ka pase nan yon lòt faz. Paske se depi se moman an ki rive pou l resevwa w la. Depi se moman ki rive pou l genyen w nan, l ap pase pa tout fason. Sè m, sèvi Jezi se yon pakèt, gen yon pakèt privilèj nan sèvi Jezi. Gen yon pakèt enpòtans nan sèvi Jezi. Ou p ap regrèt non si w fè chwa sa. M poko janm tande yon moun di m regrèt m te sèvi Satan twò ta. Non. L ap di m regrèt m te sèvi Dye, m te pran Dye twò ta nan lavi m. Mwen, m kapab di sa klèman nwa sur blan nan dòmi kou je klè, m regrèt m pran Kris twò ta nan lavi m. Pou mèvèy mwen wè l ap fè nan lavi m. Alò, si w konn istwa nonm rich lan ak Laza a, panse avèk mesaj sa a. Gen yon otè ki chante yon kantik, men kantik sa se pou lavi l wi. Otè sa a, se yon moun ki t ap viv nan liks, ki te gen tout sa l te li te ka yon moun te kapab posede nan vi sa a, sou tè sa a. Ebyen, lè l te vin jwenn avèk Jezi, li te reyalize l potko janm gen richès. Kantik ki di mwen pito gen Jezi pase tout bagay la ke lemond pa kapab bay la. Ebyen se rezon sa a wi, se atravè pase otè sa a wi ki fè l te chante kantik sa a. Li twouve ke richès sa yo l te genyen yo, yo potko janm toutafè a sa. Tout sa l te posede yo potko janm toutafè a sa. Se lè l vin kwaze avèk Jezi li vin wè ke li pito gen Jezi pase tout bagay. E lemond pa kapab bay li vre non, lemond pa kapab bay richès ki gen nan Jezi an vre, jamè. Sè m, ke Dye pèse w atravè mesaj sa w pral tande a. E si w ap fè tèt di, w ap dezobeyi, l ap kominike tan dot lòt moun ankò pou ou. Paske Dye pa manke moun nan chan l lan. Li pa manke moun. Alò, m pa vle responsab nanm ou. M pa vle gen, m pa vle an kontravansyon avèk mèt mwen. Se rezon sa a ki fè mwen fè, mwen fè, mwen, avan m te fè odyo akonpanye a yon foto, yo di m, de fason pwofesyonèl pito m fè videyo a pito. Konsa, w a kapab rive jwenn mesaj la pi vit ke posib. Se rezon sa a mwen pran ti tan sa a pou m fè videyo a yon fason pou mesaj la ka rive nan zòrèy ou, ka rive jwenn ou. Mwen swete ou pran san w e konprann mesaj sa. Ke Dye ba w plis sajès, plis konpreyansyon pou konprann mesaj la e ke mesaj la fè travay li nan ou. Paske jou a rive sou ou, lè pa w la, moman pa w la li rive pou Dye resevwa w nan wayòm li. Silvouplè, kèlkeswa yon moun ki jwenn mesaj sa, fè l pase pou nou. Mwen, m pa vle responsab, ou menm tou, ou pa dwe responsab. Fè l pase pou nou, e Dye li menm li kapab beni w. Mèsi. Bon apremidi.